Jodi 8 septanm, premye jou kote plis pase 3 milyon timoun demare yon ane eskolè ke gouvènman an, prezidan an, premye minis avèk tout rès gouvènman an mobilize depi anpil tan pou fè ke jodi an, malgre sitiyasyon an ka parèt difisil pou anpil paran, men nou la maten an. Sa ki enpòtan pou nou di, se ke premye mitan lekòl la, prezidan an te lanse l lè l te di lekòl gratis pou tout timoun. Pandan premye mitan ap kontinye, gon dezyèm mitan k ouvè la, kote prezidan an di se yon lòt kalite lekòl pou tout timoun. Sa vle di kisa? Sa vle di ke tout gouvènman mobilize. Ministè Edikasyon Nasyonal resevwa enstriksyon fèm tou pou ke pandan timoun yo chita sou yon ban lekòl, pandan ke efò ap kontinye fèt pou timoun yo kapab resevwa materyèl eskolè, liv, on pla cho pa jou, ebyen nou asire nou ke gouvènman an vrèman mete an plas kondisyon pi plis toujou pou mobilize pwofesè yo pandan nou pran tout yon ane nou pral mete zouti pou pwofesè yo fòme tèt yo pi plis toujou pou ke lè yon timoun chita sou ban lekòl, li aprann yon kichòy tout bon.